m di nou yon bagay byen. E pa mwen nan fè yon pakèt bri sou entènèt la, oh Brezil ap bat Ayiti, l ap bat Ayiti. Ebyen Brezil li, ake 50 jwè l ap vini Ayiti, ap vini ansanm ake 8 jwè. Se yon jwè, yon jwè chak ekip ap genyen wi. E m ap di nou sa ankò, se Brezil Ayiti ap bat pi fasil nan gwoup la. 3 pwen Brezil la, son 3 pwen nou gen sere, son 3 pwen nou mete nan bwat sekrè, son 3 pwen nou mete nan ti kòchon. Se dat la ki rive fè nou poko pran y. N ap pran 3 pwen nan men Mawòk, 3 pwen nan men Ekòs, plis 3 pwen nou sere nan men Brezil la, k ap fè nou fè 9 sou 9 la. Nèg paryaj yo, se pou lawont wi, nan match Ayiti Brezil la, ki fè yo pa mete kont a Brezil 100. Wè, kiyè Brezil? Hein, kiyè Brezil? Kounye a si nou di m ki etè Brezil, le Brésil de Ronaldinho, de Cafu, de Kaka, de gwo Ronaldo, se Brezil sa m te ka pè. On Brezil gen Vinicius ladan, gen Rodrygo, gen Endrick. Kounye a Brezil sa m ap pè a? Ban m di nou yon bagay byen, e pa mwen nan fè yon pakèt bri sou entènèt la, oh Brezil ap bat Ayiti, l ap bat Ayiti.